Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin prezante nou lakay epi pou n tou fè yon ti pale de lakay tou. Pou moun ki pa konnen Mapou, li sitiye li nan depatman Sidès, komin nan se Bèlans, epi Mapou se setyèm seksyon an. Anpil moun toujou ap wè ke Akayè m ap prezante Mapou, men anpil moun ta renmen konnen ki bò Mapou a. Anben jodi a men nou pote l pou ou. Kòm ou ka wè, lakay pa vrèman bèl pou anpil moun. Men, sa k fè lakay pa bèl? Se tout bagay sa yo nou pral pale anndan ti videyo sa. N ap gen yon envite jodi a ki se Kameleyon Tonnè ki pral pale nou de lakay. Paske misye se nèg ki renmen lakay li. Misye fè anpil bagay dèyè a deja, li fè anpil mizik pou dèyè a, li tout kote l pase, li pran Mapou kòm yon tach li mete sou do l. Li toujou pran Mapou tout kote l pase pou l pale de li. N ap genyen Chen Kòbòy tou nan kay la. Konnen ki pral pale. Pou moun ki pa konnen, Chen Kòbòy se mwen k ap pale a. Kameleyon pral esplike nou anpil bagay. Sa k ap pase? Kijan lakay te ka ye si nou te gen dirijan? E kisa k merite fèt e kisa k dwe fèt? Nou menm nan AKM, n ap soufri anpil pou n ta voye lakay monte. Men dèfwa, yo pa okipe nou. Sa k pi wo plase yo pa ba nou lebra. Ou konnen piti piti pou zwazo fè nich. Men nou menm AKM, piti piti, nou vle klere lakay. Pou moun ki pa konnen definisyon AKM, kisa AKM vle di? Men sa AKM vle di. AKM se Ann klere Mapou. Lè n pale de ann klere Mapou, sa vle di n ap mete viziblite sou Mapou. N ap prezante Mapou bay lemond, fè anpil moun konnen l, e petèt tou ou pa janm konnen, fè pitit lakay ki lwen yo wè lakay, vin envesti, lòt moun ki deyò tou vin envesti nan Mapou pou fè seksyon an bèl. Men, avèk tout lòt moun tou ki gen chans reprezante l lòt kote yo, n ap di yo tanpri souple, lakay renmen nou. Si lakay pa t renmen nou, li pa t ap voye nou pou reprezante li. Tanpri, vire je gade l. AKM sinifi, Ann klere Mapou. Men se pa Kameleyon ak Chen Kòbòy sèlman k ap klere Mapou. Se tout pitit Mapou ki pou klere Mapou. Nou pa remake lontan Mapou te pi bèl? Èske se inite yo te fè antre yo? Wi yo te fè inite antre yo. Poukisa jounen jodi a nou pa ka fè inite antre nou? Poukisa? An nou tout met tèt ansanm pou nou voye Mapou monte. Pou tout pitit Mapou kapab wè Mapou yon lòt jan. Poukisa nou pa met men an men pou nou mete Mapou nan somè a? Wi Mapou se lakay nou. Nou tout fyè pou n ap pale de Mapou. Men poukisa nou tout pa fon yon sèl pou nou met Mapou kote l vle ye a? Piti piti, zwazo fè nich. Men poukisa nou tout pa leve Mapou mete l nan somè a? Mwen prete vwa m pou m pale nan non tout pitit Mapou. Nou menm moun Mapou, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Nou pa gen yon sant sante. Si yon pitit Mapou ta tonbe malad, pou nou ba l yon premye swen. Nou pa gen yon lise. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Pandansetan, moun Mapou vote chak lè gen eleksyon. Men kou yo fin eli, yo bliye si te gen yon seksyon kominal ki te rele Mapou. Se poutèt sa m ap di jenès mapivyen an, ann kale je nou, paske nou tout se yon fòs nan devlopman Mapou. Nou p ap vote pou vote ankò. Ann kale je nou. Nou bezwen inyon antre tout pitit Mapou. Tout sa k sanble rasanble. Kounye a pou nou vote yon kandida nan Mapou, kèlkeswa pou pòs ou pwale a, fòk ou fè yon travay avan pou n vote w, oubyen ede nou patisipe nan yon pwojè ki ap yon avansman pou Mapou. Paske savann nan chaje kabrit ladan l. Yo tout gen menm plimay. Jenès la ann kale je nou tande. Kesyon pou tout pitit Mapou. Èske nou pa sonje lontan Mapou te pi bèl? Jounen jodi a, sa k pase? Èske se inite nou pa gen antre nou? Poukisa Mapou pa gon komite ki reprezante l? Poukisa lidè ki sot Mapou yo pa janm fè anyen pou li? Poukisa se chak lè pral gen eleksyon, Mapou konnen ki kantite pitit li genyen ki t ap viv deyò ki renmen l? Jenès mapivyen an, èske n ap pran pawòl san aksyon toujou? Pandansetan eleksyon pral rive. Moun Mapou, èske nou pa wè pawòl lidè yo toujou bèl? Èske dèfwa nou pa konn poze tèt nou kesyon, mande èske yo ki te gen pou vini an, oubyen èske nou dwe tann toujou? Poukisa tèren foutbòl la pa gen yon moun k ap jere l, pou enpeche moun mare bèt sou li? Poukisa tèren foutbòl la pa gen yon komite ki pou sanble kòb pou bare l an blòk oubyen an wòch? Poukisa pa gen yon komite agrikòl ki pou ede peyizan yo? Poukisa nou pa gen yon mache? Men poukisa? AKM la, se pou tout jèn yo. Nenpòt kote w ye w ka klere Mapou. Nenpòt kote w ye. Fè ti videyo l, pale de li. Si w gen yon bagay ou ka fè, vin fè l pou li. Si w gen yon ti aktivite ou ka fè, w vin fè l pou li. Sa vle di, se pa oblije se yon lanp pou pran mete sou Mapou pou klere l. Sa vle di nenpòt jan ke w fè a. Depi w vann Mapou, ba l plis vizibilite, se ke w klere l. Men nan men chay pa lou. An nou tout fè konbit la ansanm avèk AKM. AKM gen plas pou nou tout. Vini, vin jwenn nou. An nou balanse pou nou vann lakay. An nou fè lemond wè lakay. Konsa, lòt dirijan, lòt kote, ya wè nou. Ya ba nou wout, ya ba nou lekòl, ya ba nou lopital. Ya ba nou manje tou. Paske nou santi nou neglije nan sa tou. Paske dèfwa si latè pa pwodui, moun Mapou pa manje. Yo bliye nou. Se grès kochon ki fri kochon. Granmoun dantan yo, yo te konn toujou kenbe mapou, kafe, kakawo, yanm, chadèk, djondjon. Kounye a la, tout bagay sa yo disparèt. Tèlman jenès la vin pap travay. Granmoun yo dekouraje a mapou, kameleyon. Antoulèka, m rete kwè konsyans nou ap remanbre lè nou wè jan AKM vle pran bagay yo. An avan! Nou kapab! An avan! An avan! Gade lakay, gad figi lakay. Prezante lakay bay zanmi w, bay fanmi, lòt moun ki lwen, ki pa konnen lakay. Pou yo di, lakay sonje nou. Lakay renmen nou.